Yeah, m sezi, m di, oh my God. Pou tout tan sa deyò a. So? Mwen bagay la pa vle jwe. M tèt nan slow nan dènye eta. Tèt la pa vle jwe pou 5 kòb. Antren lezami. Mwen kouche nèt. Sa w ap panse la? Panse bagay, baby, baby fè yon bagay. Yon bagay ou te fè deyò, w ap panse? Ou ap panse yon bagay ou te fè deyò, tèt la nan dènye eta, wi. Cheri karese. Ou pa menm bagay. Tankou ou di, ou di. Men, tèt mwen stop konsa nan nivo sa nèt? Stop pou lontan konsa? Nan Snapchat m pa ka. Oh my God. Yeah. Ki yo rele bagay la? Lè m gad match lan, li stop kou sa m pa konnen. Tankou jan w wè l fè m lan la. Ou wè nouvèl la kòmanse, apèn yon ti bout m te gen nouvèl la. Li m kwè stop depi lè w vini an. Se l t ap jwe la. Stop la pa mache ankò la. My goodness. Oh Lord of mercy. Sa m t ap di ankò? Yon ke ou stop, ou fèmen l, ou ouvri l ankò, li fè menm bagay la. Tankou, ou jwenn sa l la. M t ap di yon bagay. Oh ya, sa m t ap pale. Kisa, sa w t ap panse a? Ou t ap panse bagay priyè a? Yeah. I don't know, I don't know. All the time w ap di fucking bagay sa. Yeah. Kote w pral soti avèk lwa sa? Pa tout Ayisyen gen bagay sa nan yo. Nou tout nou gen li. Pa gen bagay sa nan mwen. Ok. Ok. Ah, kisa m pran la? Kounye a. Tankou maten lè bagay la bay mwen an. Sa l fè w? Donk, m gen kèk tan sa ap rive m, m gen kèk tan l ap rive m tankou nan lè m nan dòmi. M dòmi, m kòmanse ap chante chan lwa. Tankou yon bagay gen dwa ap rive m, e m kòmanse a, ba, epi chan yo vini. M kòmanse ap bay yo. Kounye a menm, but yè swa te bagay nèt. Yè swa bagay nèt, m kòmanse nan dòmi an, m leve, m chita, m fè sa m ap fè yo. Epi tou. Anfen, wè, And then what? Mwen kwè m ka chanje, mwen kwè m p ap ka chanje tout bagay vrèman. Se fòk se gon moun ki la k ap di w sa k fèt, sa k, ou konprann, lè bagay la pa la avè w, ou konprann, se. Enben, lè l ap rive w p ap konnen non. Lè nou bezwen al lapriyè. Ya, sa m di nou fò nou priye. Se yon fake Christian, se yon real Christian, sa pa t ap rive w. Ah, bon. Bon, sa pi bèl. Ba sa rive tout moun. Epi sa pa al manje. Ki kote mwen pakèt tan deyò nan bagay Walmart sa m achte bagay sa yo. M te bezwen bagay sa yo, so fò m te byen gade pou mwen. Ya, m sezi, m di, oh my God. Pou tout tan sa deyò a. So, and then you know lè swa liy Walmart la long anpil. Oh my God, li vrèman long. So, m kontan pou m gade sa m ap achte yo. M di, m pa ka kwè, m di, li konnen prank pa fèt, pa fèt pou nou, pa fèt pou fanmi. M di, m pa kwè e prank l ap dèyè prank mwen la. Prank nan ki sans? Oh, nan sans ou pa janm rantre pou wè si m ap telefone ou, m di, men fin rive se prank w ap dèyè prank nou, se prank pa pou nou. Prank pa pou fanmi nou an, ou ka wè sa. Kòman prank pa pou fanmi nou an, why? Ou kwè chak lè n dèyè fè l yo a m pa. Tout moun ka fè prank. M pa di moun pa ka fè l, but ou janm wè prank nou yo reyisi, chak lè nou fè l, nou pa di sa nou pa ase pou n fè l, nou fè l jan pou n fè l epi tout moun bagay pase. Well, I don't know. Paske gen dwa, m pa konnen swa espri ki sou ou oubyen espri ki sou mwen ki vle di ki kontan konnen. Se yo, yo ka etidye pi lwen ke nou. Yo ka gentan wè sa p ap mache pou nou, p ap bon pou nou, tèl bagay mal ka rive, m pa konnen nenpòt bagay epi tou. Yo fè sa. Yo just, chak lè y ap pase, yo pase mal. Chak lè nou fè, kalkile lè m te bay flè a. Sa, son bagay pou te byen pran. Ki jan w wè l pase? Pase byen mal, pa p janm atann. But ou gen kèk, sa w gen ou te ka still upload li. Bay flè a lè w te pran l nan. Yeah. Sa happened maybe one year ago, m poste. Yeah. Li pa one year, almost one year. Cause mwen gen en an la. Mwen la m fè l. Maybe 6, 5, 7 mwa. Yeah, 6, 7 mwa. Fè an m al Florida, ou fè prank sa, right? Lè m te al Florida ane pase. Pandan la, m fè prank la. Prank m fè bòs, ou t al Florida? M t al Florida mwa novanm, nou toulède t ale fèt baby. Fèt, ok, fèt baby. Men, pandan la, m pa t janm panse m te gentan al jis Florida. Yeah. Sa w fè l anvan n al Florida? M panse l gen en an. M pa konnen. En an. Bon, nou gen en an la pou nou la gentan gen en an li menm. Li prèske pral gen en an, because m sonje lè w te fè prank sa, pa t gen la, pa t gen fredi, because li t ap kite sou mwen, m sonje. Entènèt la pa jwe pou 5 kòb. M pa kwè pa w la nan nivo sa. Pa eseye. Li pa ka nan nivo pa m nan. Ba la stop. E men tande nouvèl lan. L ap fè nouvèl la fini, m p ap tande anyen. Sa gen ti madanm. Sa gen. Sa m ta di. Nou te konn priye, nou rete konsa, nou konn ralanti nan priye. Ou menm ki pa janm priye, ou pa janm priye. Lè m di w priye, lè m di w ann priye, oh, m toujou priye. Ah, sa se kòmsi manman papa m toujou di nou, nou pa janm priye, m priye, nou konn priye. M pa ka ri, men nan fè m pou jan fòse ri. Ou toujou priye, ou menm. Ya, m priye, men nou pa priye an fanmi. Epi, pa, nou pa priye an fanmi. Ya, nou gen lòt tan nou pa priye an fanmi, because nou al travay la. Ya, m konnen, ya, lanmègdan. Nou pa gen tan pou nou spend together, like, before. Yeah. But at least kounye a kòm nou chanje travay la, miyò pou nou, nan, gon lè k ap rive, gon lè k ap rive, n ap vin, pou nou kòmanse reprann nou avèk lòt travay sa. N ap ka schedule, n ap ka deside sa nou vle fè. No! Ou ka pouse m pi pase pye w gentan tou dwat deja. Bon, ou te gentan pi dwat, what the. Mwen kwè m gen fòs, non, matla is fòs too much. Bon, m kanpe kò m, m resi rive nan liy. Ok, ya, Walmart kon. Sa li gen la? Kote grangou, y al grangou, pase. Ok. Ok. Li grangou, pase fè tout tan, depi lè w ale l ap dòmi, wi. Sa m oblije ba l dòmi, ba l manje nan dòmi, an. Pandan de fwa m ba l manje nan dòmi. Ya, ya. Ya, li bwè, li bwè. Premye fwa m ba l enpe ladan, mwen m pa t gade valè l te pran. Aprè, avan w vini an, m vin ba l rès la. Lè w vin wè l, m ta ba l rès la. Mwen konn menm retire bagay nan sachè a, li retire yon vyann bèf m ta achte, mwen konn menm mete l nan frijidè. Sa pi bèl, toujou kite vyann yo deyò. Ok. Ok. Men konsa ou ka tou pèdi l nèt, ou ka tou pèdi vyann nan lè konsa. So, m konnen, pi ba, m konnen m ka al nan videyo, m ap panse a bagay yo tou. So, tout tan sa m fè deyò, m pa fè anyen la. Yeah. Just ap gade bagay nan Ayiti. Yeah, yeah. M t ap pran swen baby, m t ap gade, m t ap gade match yo. Match avèk nouvèl. But m panse w t ap pran tout tan sa tou. M panse w t ap vini pi vit, but. M sezi fè tou, mwen 3 zèdtan. M di 3 zèdtan. Ou pran plis ke, wi, ou bliye kilè m vini, m vini a 8 è. Non, m vini a 7 è konbyen. Yeah, lè m di 8 è, sa lè m gade nan machin nan, te 9 è toujou konsa. And then lè m ap peye a, lè m fin peye, lè w sot la, 10 è 28, ya. Non, pa soti nan 9 è. A kilè m soti la? Soti a 8 è konbyen? 8 è. Yeah, but lè m gade nan machin nan, te gentan 9 è distans machin nan. I mean, lè m gade a, mwen m te wè l 9 è 12 konsa, m kwè. Ou 9 è 9, I don't know, but m te wè l gentan 9 è lè m anndan machin nan. Te sa, wi, pa wè kwa lè ton fè de, wi. 9 è. Fè m. Li te gentan 8 è 40 konbyen lè m te gade nan lè anvan m soti a. M fè 1 èdtan edmi deyò. Se sa l toujou di tout, chak lè l di l fè 1 èdtan edmi deyò. Mèt fè bilan, di fè 1 èdtan edmi deyò. Bon, m ti nouvèl mwen tande. 1 èdtan edmi deyò. fè inèdtan edmi deyò. Mwen mete ti manje pou mwen. Hey, mama. Wè, so guys, jan nou konnen an, gen lontan m ap prepare prank sa. Fwa sa, m panse m ka reyisi fè l, m pa konnen. Madanm mwen ap travay yon videyo deyò a. Kounye a mwen m pral kòmanse pran chante chan lwa. Talè m sot voye ti prank la, di konsa m ap pede fè chan lwa, m ap pede fè rèv sa. Vire chak jou m pede pale de bagay sa yo. But jodi a m gentan ap reyisi ka fè videyo a. M sot di nou m ap pede fè vye rèv bagay lwa, bagay lwa sa yo, bagay fanmi m. So kounye a la menm, m pral wè si m a reyisi fè videyo sa fwa sa. M pral kòmanse chante kèk chan lwa bò kote l lan, aprè sa m pral benyen, m pral di m pral dòmi, m pral al travay. Paske kounye a l gentan prèske, l pral gentan prèske minwi, kilè l te ye la m gade m wè. M pa ka wè lè a. Se nan telefòn nan m gade. So, ban m fè yon poz pou m ka gad lè a. Ya, li 11h37 kounye la, 11h37 di swa. So, m pral kòmanse chante kèk ti chan lwa bò kote l lan, aprè sa m pral pran poz, m pral benyen. Se si ke lè m kòmanse chante kèk chan lwa, l pral panse yon bagay toujou. Konprann mwen? So, m pral eseye m wè. Mwen se fè m al nan telefòn nan, but m pap ka filme non. M ap eseye kite nou tande sa l ap di, sa l pral pale, ok? But m pap ka filme pou l pa sispèk. Oubyen m ka chèche, oubyen m ka chèche jwenn yon kote m mete telefòn nan. Something is going on. No. Men mouchwa m ap, men mouchwa sa ap souke tou. Mouchwa gran pa m nan. Mouchwa gran pa m li ye, machann te di sa. Machann te di sa. Yo di lè ti sè nou pral, ti sè nou. Machann te di lè ti sè nou pral bay lan. Mouchwa te nan chanm, te nan bifèt lan, lè t ap pran souke m gentan konnen mwen kouri al pran bagay. Sa sa te nan tèt mwen depi talè a, tout lè. Bann chan lwa la te nan tèt mwen depi talè a. M pa konn jan l ap travèse m la. Depi w bagay se pou yon rezon. Depi w bagay pou yon rezon. M al dòmi, m al benyen. M al benyen, m al dòmi. M al kite w. M al dòmi. Hey, Frantz, Frantz, Frantz. Ou wè sa tou? Non, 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 non. Tout an fè mal. So yes guys, sa se manje mari m nan, and then sa se pa m nan, li pa renmen bannèt maji, bannèt maji twò sòs, so li pral mete piman, ketchup, li pral met mayonèz, li met ranch, mwen m pa ka manje konsa, but li menm yes, li kapab. Yeah, sa manje pa mari m nan, and then sa se pa m nan. So yeah. Manje a si nan plato a, tout moun ka wè paw la trè plis bèl alèz. Sa se vyann turkey m ap retire pou m ka fè manje. Gen bagay nan bouch li sa menm nan. Non, se pa sa. Sa e vyann turkey li ye. Vyann kòlèy. Sòti nan machann, sòti. Mari m di vyann turkey, vyann kòlèy la, ki diferans ki gen ant vyann turkey avèk vyann tòtèl? Ah, se pwason. I mean, nou pa ka achte frizè a, se nou nou pa ka lave ankò. I mean, li te gen, si nou ta fini, nou just bezwen achte ankò. So yeah, sa e pwason, mwen te vin avèk pwason sa yo pou mwen. Li vrèman bon. I mean, mari m nan te fè l yon lè, lè, ki lè nou te fè l ankò? Yeah, li te vrèman bon, nou te fè l. Ou fè l ankò pou mwen, but li pa janm fè l ankò, guys. Gason e konsa, se afè manje sèlman, non, afè kòb lajan yo sèlman, right? La fini salad. Mete dlo sou. Mari m ap edit videyo sa. Sa e videyo akouchman li ap edit la. M panse videyo akouchman ap poste avan videyo sa pou nou sa. Ok? E mwen gason kay la oblije. Ou gason kay la, sa m pou mwen ou gason kay la. Li vrèman bon. Oblije, mwen. I mean, mari m nan te fè l yon lè. So w ap fè gason kay la, se sa w ap vin fè la? Ya, li te vrèman bon, li te gou, m pa ka pou fè l ankò pou mwen, pa janm fè l ankò, guys. Sa pou fè, ou gason kay, ou bezwen priye. Ou know, you need to pray. Ou pa janm priye. Chak fwa ou priye, oh yeah. M priye, wi, m pa priye. Kote w priye a? M priye. Bon, gen de lè, gen yo toujou konsa, lòt la konnen, toujou lè mwen fè bagay la, pale bagay sa. Epi, tout bagay nou te konnen yo, zansèt nou te konnen yo, yo te konn pase avè nou. Lè nou pafwa nou bliye tout bagay nou te pase la, se sa, wa di te konnen, bagay sa, tout bagay nou konnen, epi, sa ka moute m la, bon, tout bagay byen ke m te konn di, fò pa bliye, fò pa. I don't care. Ou bèl kounya la. Premye fwa, m panse m ta fè tout bagay la. Ou oblije, ou oblije dakò, wi. Ou oblije. A lè sa, ou wè ki lè l ye? 11h57 di swa. Lè pou moun dòmi, w ap fè l pou nan tèt minui la. Sa pa lè dòmi. Ou wè ki lè m fè l menm, a ki lè m fè l menm? A minui, se lè sa ou dwe fè li. A minui. Ou wè sa k rive, ou pa swiv lè bagay rete ap sot tonbe pou kont yo, souke pou kont yo. Ki bagay ap souke pou kont yo? Ou pa janm wè, ou pa konn se lè mwen kwè sèl ou pa wè, malerezman. I don't care. Your thing is not true. Liar. Lè m te yon lwa ta pran w vre, m ta pran w, m ta pran l la, wòl, wòl, m ta wè sa w t ap fè, m ta wè w t ap tou stop. Kote w fè se. fè dèyè l. Li pa santi okenn bagay. Li just wè w ap fè bagay ki riplike, kounye a l ap gade w. Se sa, si byen nou te ki m ap retire, m ka fè manje. Mwen gen fèy bazilik, mwen gen fèy bazilik, li pa enpòtan. Se mande manmi fèy bazilik, mande si gen, li ta voye fèy bazilik pou nou. Sa k bazilik la? Yon fèy ki fèy bazilik, yon lòt fèy ki fèy vèvenn. Mwen di fèy sa. Qué tiene? ¿Qué pasa? Cómelo. Ah. Alò, pwochèn fwa sa w santi pa pale lòt bout tande, pa di anyen. Tande? Ni pa leve kabann nan. Pa gade anyen. Ki bri sa m pral tande a? Men se sa m di w fè a. Lòt bout tande, jis pa di anyen, pa fè anyen. Tout sa w wè, pa pale, ou pa bezwen fè anyen. Ok? Wè, mete w ajenou pito m priye. Ou ka fè sa tou. Tout sa. Mwen ka fè sa? Nou ka fè sa. Ou ka fè sa. Se ou ki gen pwoblèm. Tout sa, nou ka fè sa. Non. I don't have any problem with Jesus. You have to call the blood of Jesus. Chase bagay. Kite, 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 ok? Lè w ap kote m avèk bagay ou a. Mwen menm se ke n ap di w se kot manman. France. France. Se premye pitit gason fanmi an. Mwen ka prive. Li te mache kote m nan la ale. Ou wè li fè kòmsi li wè w pa t strange. Mwen pa konprann. Ok. Di pitit la. Li gen yon pakèt bagay y ap fè. Li pa dòmi. Men misyon an akonpli. Misyon pou l akonpli, se ke li bay papa l misyon an. Papa l te vin antre legliz. Alò antre legliz, l ap fè bon bagay, li vin fè tan li legliz, li al legliz, li pa konn anyen. Li pa konn anyen pou fè. Se ka wè, gade la, tout sa m di l fè, mari pou fè yo. E dan l ap griyen, tout sa m di l fè, l ap fè yo. Avan sa ou te bay chwal la manje, li pa bay chwal la manje, li pa bay chwal la anyen. Ki chwal? Mwen jis fè kòb, jis fè mayo pa janm di sa. Konnen w te pou te pote ni dlo ban mwen, te pote kleren ban mwen. Aprè kleren ban mwen, ou pa banm mari griye. Are you okay? Wè, lanmèd pou tande, li wè konnen w avèk bagay wa. E se kote m nan? Si ti moun ya gade w tankou yon moun ki fou. Men se ke l ap vin fèt. Non, pa rele, pa rele second, pa rele second. Kòman l rele? Li rele Frantz Onoma Batala Lucevus. Kenbe w chase bagay sa nan bouch ou. Batala Lucevus. Batala, twò la non sa. Tande se ke yo rete. Ekri, ekri kounye la. Ekri kisa? Frantz Onoma Batala Lucevus. Paske lè Frantz vini. Please, retire vye bagay sa nan pitit mwen. Kote w soti avèk vye tenten non sa? Lè papa l vini, papa l ap mande w kijan l rele. Se, papa pa konnen anyen kounye la. Fò w ka ba l non. Ou di sa pral fè la? Frantz Onoma Batala Lucevus. Mwen menm ni Batala w la de paske nou de menm. Pa vin fè bagay devan m nan! Goodness! Pa yon bat mouche nwa avèk bagay sa. Te kò devan m nan. Batala, Batala, Batala. He's not Batala. M ap edit videyo e w ap vin pale. Ay! Are you okay? This must be a prank because m ap koupe w, m ap bagay, m ap fann ou an de. You scary people. This, oh Lord, wè, fè timoun yo ap bagay, fè timoun yo pè. Batala. Misyon ou genyen fòk ou ranpli. Yon misyon pou al ede Ayiti sot nan sa l ye a. Wè, li pè. Onoma Batala Lucevus. Yon misyon pou retire Ayiti nan sa l ye a. Frantz Onoma Batala Lucevus. E sèvant mwen. Gade w devan kote nan sèvant ou. Sèvant mwen. Are you okay? A ou pa janm di sa pou fè. Kisa di pou m fè? Ou pa janm di se pou resevwa mwen. Ki m resevwa? M pral pran dlo, m ap vide sou tèt ou, m ap byen resevwa w. Ou bezwen dlo, ou bezwen kleren. Kleren? Ya, ou bezwen mayi boukannen, mayi griye. Mayi griye. Yo pa janm di w konsa m bat tèt mwen bagay sa yo. Ah, ou pa konn sa? Di l konsa, mari m se Christian, ok? Ou pa konnen. Sa sa vle di? Sa sa vle di? Ki lang sa ou pale la? Lang kretyen, lang Bondye. Sa pa lang kretyen, konsa. Sa e lang kretyen. Sa se lang Nan kay sa, nou pa fè bagay sa. I don't care si te soti la nan Ayiti, but la, nou pa fè bagay sa. Bagay sa, I don't trust it, I don't believe it, ok? La se lang dyab w ap pale la. Konn jan de lang sa? Ki lang? Anglè. Se yon vrèman kote, vrèman lang lan, se Angoula. Angoula? Kote w soti a lang sa? Lang lan se Angoula. Oh Lord, m ap rele le sang de Jésus pou l tonbe sou ou. Avèk tout tenten bagay ou a, ba w soti avèk bagay ou a. Ki siyifi lang dyab la. Bon, wè, menm se ke n ap rele le sang de Jésus pou ou. Angoula siyifi lang dyab la. Angoula. Bon, wè, menm se ke n ap rele le sang de Jésus pou ou. Se li yo tradui l an anglè. E Jezi l ap rele pou ou, you know that, because m konn ap gade bagay ansanm avè li, lè l ap gade Shekinah, lè l di non, se konsa l fè. Èske w konn wè lè, èske w konn ki nasyon, nasyon? Priye pou papa w, because he need prayer. Priye pou li, priye pou li. Chantalapa. Chantalapa. Are you okay, bro? Ah, e se pa sou mwen, ok? Ou vle m pran lwa sou ou tou? Ou prè? Wè poukisa? Ou prè? Poukisa? What are you doing? Ah, kisa w fè sou mwen? Se madan Frans. Se madan Frans, pa vre? Kisa sou mwen? Se madan Frans, pa vre? Ok, m fè sa. Sa m ap fè w konnen la. Aswè a, nan dòmi, w ap vin pale avè m, ap di m ki jan m pale avè w. Aswè a, m pale avè w, di m. Non, pa retire li. Li pa bon pou ou. Pa fòt mwen. You pranking me. Pa fòt mwen. Ok. Talè mwen pral pran lwa sou. Talè w ap pran m pran lwa sou. Bagay lwa sou sa w pran nan figi m. Talè mwen pral pran lwa sou. Rete gade pou wè. Sa antre dan la. Li nan bay se li la. Wè. Talè m di talè tou pral pran lwa sou. Gentan konnen, gentan konnen di sa. Ou gentan pran kont lwa, ou gentan pran bòpè w la. Pran kont lwa. Yeah, ou gentan bòpè. Pa pè. Of course ou te pè. No, I didn't. Ok guys, si nou renmen sa, m espere m te byen filme, m pa konn si m byen, m pa konnen si l ap filme, m gade m wè. Lè l ap filme. Well guys. Yeah, m wè selilè a avèk pwen kouran. Yeah, ou wè selilè a byen ta. Team Heroes in the comment section. So guys, I don't care. Huh. Team France Decimus guys, ok? Ann ale, Team France Decimus. Paske m pran lwa sou li la. Pou m chante, pou m chante chan lwa, malerezman m pa ka jwenn pyès chan lwa pou m chante, m pa ka twò ka jwenn chan lwa yo. M te just fè yon ti chante, yon ti chan lwa, sa di, Gede pral bay, pral, gede pral. M grangou, m pa wè lwa yo, gede, gede, pral wè. M kwè konsa, gede, m pral wè lwa yo. M te kòmanse fè yon ti chante chan sa, pou m kòmanse fè santi bagay la. E m gen lontan. E m gen lontan, m ap di sa. Sa se mouchwa granpa m. Mouchwa depi yon bagay pral rive, tout kwè tout bon bagay ap li souke l, sa ke m tou pwofite fè l la, bon bagay ap souke a. Ou pa pè. Ou nan fanmi, li pa fè anyen. Li pa fè anyen nan fanmi an. Oh really? Nan fanmi an? L ap pwoteje nou. M pa nan okenn fanmi bagay. L ap pwoteje nou. M pa nan fanmi sa mwen. Bon, konn jan m kenbe l wi. Si w wè m w ap bagay pwòp, pa bay, pa bay, pa gen pè. Ya tout bon, si w wè m w ap pwòp, pa gen pè. Just lage l atè, tout bagay. E pa lage l atè non, just di m sa, m konn sa m fè. Tankou talè la, lage l atè a pa t bon pou ou. So well guys, ann di Team France Decimus guys, Team Decimus, Team France. Team France, ok guys. M ap voye w Shalom Shekina, m ap voye w la epi al retire baka sou ou. Si w voye m lòt bò la, si w voye m lòt bò, konn sa y ap di m. Y ap nèke di m vin bay tout sa m gen sou mwen, si m pa gen retire sou mwen pou m bay pou l vann. Sa y ap di m. Nou menm nou fè gerizon pou 5 kòb, pou gratis. Lè papa m te konn ap fè gerizon, gratis li te konn fè l. Lè granpapa m te konn ap fè gerizon avèk mouchwa sa la. Gratis cheri. Li pa konn fè l avèk kòb. Li pa konn fè moun peye kòb. Okontrè pou te sa, manman, madanm mwen te, manman grann mwen te kite l. Akoz y ap fè gerizon, epi yo pa vle, yo pa dwe pran kòb nan men moun yo. Anyways guys, Team Heroes in the comment section, boo. Ok guys, team France Decimus guys. So, kòm nou ka wè sa, kòm nou ka wè l te byen kòmanse pran la. Te gentan bon pè a. Te gentan bon pè. M antre m ale si m pa t ka filme anndan pou n te wè. M te yon ti jan pè yon kote, but yon kote m te panse w ap prank mwen tou, but m like, but m pa ka tann si w ap prank mwen, w ap prank mwen. So I'm like, okay, I don't know, maybe, maybe not. M antre anndan wè l vire l ap gade. M antre anndan m al fè bagay anndan tou. Ou wè li gentan pè dèyè l la, l di, oh my God, mari m, mari m pran lwa. Li pa clean, li pa clean akoz nou fè nwa. Oh, ok, yeah. Wa ouvri flash la. Yeah, yeah, guys, m pa t ka ouvri flash, si m te ouvri flash, li t ap wè sa, so m pa t kapab. Sorry pou sa, guys. Mwen l ap dark. Kriye, lè nou w ap vin prank moun. Li dark, so, nan pa, padone m pou sa, guys, paske m te vle fò m te pran l, but m pa t ap ka pran l nan limyè. Si m met limyè, m pa t ap ka pran l, li t ap sispèk si m te mete flash la. Anyways, guys, m ap etenn videyo. And then mesye sa yo vin prank mwen. Team Heroes in the comment section. No, no, no. Yes. Nou konn sa li ye deja, guys. Se Team France, The Sims, guys. Team France. Anyway, se moun yo k ap di nan comment section nan, ok? Yeah, yo gentan wè ki, yo gentan wè ou te gentan pran ladan. Fò m gad videyo a m wè si l byen pran. Fò m gad videyo a m wè si m byen pran. Konprann? Menm France, menm France te pè. Menm France te vin pè tou. Yeah. Gade la. Gade fason la, yeah. Gade l ap gade la, se tan nou site non. Li resevwa l bagay la nan bouch li. Yeah, li resevwa l. Aprè inèdtan. Yeah, plis ke inèdtan menm. Prèske inèdtan. Mwen se plis, plis ke inèdtan. Ou te pè se ke. Konprann? So, nou va gade wè si sa byen parèt fwa sa, guys, but akoz Mwen menm panse m di, wè, m pral rele yon kou. Akoz ekleraj la. Yeah, ok. Mouchwa sa, guys, pa mouchwa papa m li ye vre, guys, ok? Mwen si m ap fè, mwen si m ap fè. I was going to call my mom for you. Sa, men non, e non, so ou gen raple w non dyab la te di w lan? Ki non? Non, non France. Batay. Mwen gade si sa pa siyifi yon siyifi, li ka siyifi yon bagay, paske m pa konn si yo fè sa fè jis. Pa la just dan bouch mwen dirèk. Pa la just dan bouch mwen. Ya sa m di w, fò m al chèche l wè, li ka siyifi yon bagay. Li ka, bon, paske m kwè m te gen lwa tout bon. Ki fè gen nan konnen, ki fè gen nan konnen sa siyifi yon bagay. Ki fè gen nan konnen sa siyifi yon bagay. Bon, bon. Li ka siyifi yon bagay. Li ka siyifi yon bagay tou, sa k pou di w, m konnen. I don't think so. M te konn te di Anouma, Anona? Non, sa m te di, Anouma Batala ba parèy. Nan videyo a w ap sonje li. E non, Angoula. Angoula, w t ap di ke non te Angoula? A, m di Angoula, m pa konnen. M te prank li avan yè. M pa konn kiyès n ap poste an, but yeah. M byen pran, m regrèt m pa t ka pran nan limyè. Paske nan salon pa gen limyè, pa gen ase limyè pou w ta fè l klere. Men konsa m ka parèt bon tankou lougawou, m te ka parèt tankou, kijan yo di sa? Te ka parèt tankou m sanble yon moun ki gen lwa dirèk, konprann? Jan m ye la, konprann, parèt lè di, ok, ah, li gade m wè m sanble m gen dyab sou mwen vre, m gen lwa sou mwen, m di dyab, m gen lwa sou mwen vre. A gentan plis pè lè konsa, konprann? Ey, non Frantz, non, ey Frantz, met sa la. Frantz pa vle kite, pa vle wè print, pa vle wè souri an la. Fò l al nan konpitè a toutan depi m kite souri an kote. Well guys, so, nou ka wè byen la, m sanble yon bon ougan, bon laplas, pa konn jan m te ka di la, m sanble yon moun ki gen espri sou mwen vrèman. Cheve a byen degaye an. So, kilè ou te resi vin wè kamera, vin wè telefòn nan? Menm kote ou vire a ou wè l? Ok. M sere l avan Frantz al ladan l. Frantz al ladan l premye fwa. Li bay kounye a m pran l, m antre, m rantre anndan pou m ka soti m ka fikse l ankò. Kounye a menm, lè m dezyèm fwa ankò l ale pou l kouri al ladan l ankò. Pandan m kòmanse ap montre l m gen lwa a. Kounye a m kouri rele l, lè m ap rele batala, batala. E ladan li ta prale. Oh my goodness. Ok guys, n ap tann, n ap tann, n ap tann like yo guys. N ap tann comment yo, di nou sa n panse, di nou kijan n te wè, kijan n te wè vizaj madanm mwen. Èske, di m èske nou te pè tou. So well guys, sonje pou n di Team France Decimus. Si nou vle kontinye fè sa pou tout bon, fò n di Team France Decimus. Si n di Team France Decimus, so now, m ap make sure ke m prank li. Konprann? M ap prank li pou tout bon. Ou si tèlman pran, w ap tranble. W ap tranble. Chak kote m fè l pou l ap siveye m, l ap siveye m. Wè, ok guys, lè m al dòmi, m al dòmi, m ka leve m al travay. M bezwen nou bay videyo sa 1 milyon like, 1 milyon view, 1 milyon nan tout bagay yo, hello, hello. Ok guys, bann like, bann view, epi share videyo a, envite zanmi nou nan channel la guys, ok? Ciao.